Jan m ap gade a la, m pa konnen, m soti nan sal, m soti nan televizyon an, e m vin la, bon, li parèt se yon radyo, kisa li ye? Gen radyo e televizyon? Bon, menm, w ap wè ke sa, m pa konnen, gen dèzane depi w wè m te kreye yon gwoup WhatsApp ki te rele Haitian Media Center. Se plan m sa. Se fè yon media center. Ou antre yon kote, gen ofis, gen televizyon, gen radyo, gen sesi. Non. Ann di la a, li se yon media center. Ka gen radyo an, gen yon sal de radyo, yon sal de televizyon. E teknikman, m pa fè radyo. Malgre ke gen yon platfòm nou kreye ki rele High Class Radio, men m pa fè radyo. M fè yon media center. E kisa k yon media center? Exactement, non, eksplike pou nou. Yeah, se lè w antre yon kote, kote ke ou ka jwenn radyo k ap fonksyone, ou ka jwenn televizyon k ap fonksyone. E osi, poukisa m kreye media center la, se pou bay fasilite a de moun k ap fè show. Paske gen yon pakèt moun mwen nan kominote a k ap fè show, men kote yo ye a, ki pa reprezantab. Ki pa reprezantab, ou pa wè, w ap wè. Men èske yo konprann sa? E, a men, n ap fè yo idantifye sa kounye a, paske gen ki pa konprann. Se pa mete yon ti kamera lakay yo pou rele l show. E pandan w rele l show a, kote a sal, pa gon bèl dekò, pa gen anyen. M sonje vandredi sa, gon nèg ki vini, e ki, nou pral pale de li, BCN, epi nèg la vin gade, l wè bèl espozisyon, bèl bagay, epi kounye a l te vin mande l fè yon show. Epi lè yo di misye men kòman prensip yo ye, misye, bon, misye, m gen enpresyon l pa ka afford li oubyen l pa vle nan peye. Epi nan aprèmidi m gade misye yon drapo ayisyen byen chifonnen dèyè li, epi l ap fè show. E konnen l ka fè show, men se media center sa menm mwen kreye, jis menm lè gon moun ki bezwen fè yon show, swa yon show televizyon, swa yon show radyo, li gen yon kote l ka ale. Se sa nou bezwen nan kominote. Èske, kòman, kòmsi moun nan gen dwa pa menm gen yon show pèmanan oubyen kòman l ka fè? Èske l ka lwe studio a pou dèzè oubyen l gen dwa vin la di, ok, m ap lwe studio a pou m fè yon shooting, pou m shoot yon show. Oubyen m ap lwe studio a pou m shoot yon movie, yon bagay kèlkonk. Ki, kòman, kòman, kòman? Nan sans sa, n ap salye B-Nice tou, paske se misye ki fè dekò sa a. Ok, m ap salye B-Nice, misye yon jèn gason ki gen anpil foug, e lè m te fè apèl avè l pou l dekore la, misye di, misye gade, epi misye di, ok, m pral ba w yon kout plim, epi misye ban m bèl kout plim sa. Byen dekore, bèl bagay. Malgre ke m di, men kisa m vle, misye di, ok, m pral ba w yon ti bagay stil. W ap rantre la, ou wè, se stil mwen ki la. E yes, ou kapab fè yon show chak jou, si w vle. E lè sa ou lwe, ou se yon manm Media Center a, epi ou vin fè yon show la. Or, ou gen yon bagay ou bezwen fè, ou gen yon photoshoot ou bezwen fè, kankou nan sistèm radyo, epi ou vin la, nan televizyon, epi ou vin la, ou vin fè l nòmalman. E ou ka lwe, e tou, ou kapab vin fè l yon sèl fwa. Sa vle di, yon bagay m bezwen fè, yon moun bezwen resevwa. Paske, ban m di w, il y a des moun la ki se sont des grands journalistes, ou du moins des moun ki bezwen fè bèl entèvyou avèk yon moun serye. Epi nèg la, li pa nan kenn radyo, li pa vle resevwa moun nan lakay li. A men ou ka vin la, ou chita, nou tou gen set up lan la, epi ou vin fè show sa avèk moun enpòtan sa, trè serye. Paske nou bezwen retire sa, e radyo ayisyen, se kote k sal, radyo ayisyen, se kote, e nou wè, anpil efò fèt nan sistèm, e nan sistèm radyo. Epi n ap salye BCN tou, ki gen yon bèl lokal, n ap salye Concorde, ki gen yon trè bèl lokal, e n ap salye Planèt Konpa tou, ki gen yon trè bèl lokal, ou konprann, ki byen amenaje. Mesye, si m pa site non nou, Tele Boston, o nivo gen bèl lokal, men, e n ap pale de moun ki set up lokal yo ekstrèmman byen, ki kapab resevwa moun nòmalman. E m wè anpil efò fèt. Men, nou te vle Media Center sa a, li reprezante kominote a, e nenpòt moun ki vle lwe l pou 30 minit, inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, ou di mwen chak semèn, ou gon kote espesyalman pou vini, se sa k fè nou fè sa la jodi a.